E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl Konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou mwen antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a mwen pote a se kisa li ye? Kòman ke ou kapab fè de moun damou pou youn pa janm kite lòt? Kòman ou kapab fè de moun sa yo damou pou youn pa janm kite lòt? W ap bezwen fèy lorye, w ap bezwen yon grenn bannann mi, yon fèy papye blan, epi yon ti siwo myèl avèk non moun yo, oke, avèk yon pè pijon. Nan tout sa m sot site la yo, w ap fè youn ladan yo. Swa ou fè l avèk yon grenn bannann mi, oubyen ou fè l ansanm avèk yon pè pijon, yon mal, yon femèl, oudimwens ou fè l avèk yon fèy lorye epi de fèy lorye epi yon ti siwo myèl. Kòman w pral fè resèt sa a mezanmi? Mesye, mezanmi ban m di nou, ou menm ki tonbe sou videyo sa. Resèt mwen yo trè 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 fasil. Mwen remake ke nou pa ba yo valè. Ban m pran yon senp egzanp avè nou. Lè w al kay yon manbo oubyen yon ougan, ou di ou vini pou fè madanm ou oubyen mennaj ou damou ansanm avè w. Oke? Li di w vini a yon pè pijon. W ap wè l pran yon fèy papye, l ekri non pa w avèk non pa fi a. Men pijon l di w achte a, se yon mal, yon femèl. Epi l fin foure yo anndan bouch pijon, epi l fè pijon yo vole. San ke l pa fè anyen ladan ankò, mezanmi. Ou depanse 4000, 5000, 6000 dola, 8000 dola. Epi mwen menm m ap ba ou la konsa, ou derefize abòne, ou derefize like videyo a, ou derefize kòmantè, ou ban m dekourajman. Ou ban m dekourajman. M ba nou bagay ke yo ba nou, nou peye pou yo deja. Nou pa ban m valè. Nou pa abòne ak chanèl la, nou pa kòmante, nou pa like, nou just gade videyo a kòmsi se rien n'était. Nou gade resèt mwen yo a lejè. Gon pwovèb ki di w, ti bo w pa wè se li k kreve je w. M p ap di nou anyen. Nou gen pou n pran resèt mwen yo ak konsekans. Men lè a l ka gentan twò ta pou nou. N ap gentan fin depanse fyèl nou. M sonje gon zanmi, bon, m p ap pale twò long. Ok, resèt kòman pou fè de moun damou. Anpil moun ki konn sou chanèl, ki sou chanèl mwen, pran san nou byen. M pral ba nou resèt kòman pou fè de moun damou, pou youn pa mande lòt kite, pou se sèl Bondye avèk lanati ki ka separe yo. Kèlkeswa maji yo ta fè dèyè yo, p ap ka separe yo. Sèl lanati ki kapab separe moun sa yo. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon grenn bannann mi. W ap achte grenn bannann mi an san machande. W ap bezwen de ti fèy papye. W ap ekri non pa w avèk non fi a nan grenn bannann nan. Oke? Ou ekri non pa w avèk non fi a nan grenn bannann nan. Nan ti fèy papye a. Epi w mete yo fas a fas. Si w vle ou ka fè l avèk yon pòm tou. Ou foure l anndan grenn bannann nan, ou mare l, ou mete l pandye nan fe, nan fe kay ou. Ou menm ki gen kay tòl, ou konn sa k rele fe kay. Si w pa gen kay tòl, ou gen fenèt, ou Miami, ou Kanada, kèlkeswa peyi ou ye a, mete l nan fenèt lakay ou. Moun sa yo, sa vle di se kloure ou kloure fi a. Kèlkeswa bagay, depi li manje bagay ki dous, toutotan l ap manje bagay ki dous, se konsa relasyon w la prale dous. Se konsa relasyon w la prale dous. Lòt dezyèm bagay ankò, w ap bezwen yon fèy lorye, de fèy lorye. W ap mete yo anndan yon ti, anndan yon bokal. Epi, non, avan w mete yo anndan bokal la, w ap ekri non w sou youn, ou ekri non, non pa lòt moun nan, oubyen mari a, oubyen nèg la, sou lòt la. Ou mete yo anndan yon bokal, apre sa w vide siwo myèl sou yo. Oke, ou mete yo anndan bokal, ou vide siwo myèl sou yo. Ou mete yo fas a fas, youn kouvri lòt. Non moun yo. Si w vle tou, ou gen dwa fè l avèk foto l. Tande byen, resèt sa tèlman efikas. Tèlman efikas, li pase nan laboratwa m. E se si gen moun mwen bay li an prive ki fè l yo jwenn rezilta. Se sa k fè m bay li. Anvan m ba w yon resèt sou chanèl la, Mwen eseye l avèk yon moun deja, sè ke li bon. Ou menm, fè l pou w ka jwenn rezilta. W ap mete bokal sa ki gen siwo myèl la avèk fèy loye a dòmi nan seren. Lè w fin kite l fè 3 jou nan seren, solèy seren. Sou 3 jou a, ou di w men si w ka mete l anndan kay, nan fenèt ou. Pase pou lapli, pou dlo pa tonbe ladan. Lè w fini, kisa w ap fè? Sou 3 jou a, w ap pran fèy loye sa yo, ou pral lage yo bò kote moun nan konn pase, oubyen nan yon kafou kote moun sa yo konn pase. Pandan w ap lage yo, w ap di toutotan van ap vante, lanati bèl, tan an bèl, se konsa pou relasyon m nan mache, pou pèsòn pa ka separe nou. Pou se sèl Bondye avèk lanati k ka separe nou, e pou nou rete soude pou lavi. Moun sa a, ou te mèt te rale mezi sa k gen anlè a pou separe yo, p ap gen anyen. Y ap gen yon ti joure senpleman oubyen yon ti pale anpil, men ta ka pou bote pou kite kay la, pou al yon lòt kote, l ap difisil pou kite kay la pou l al yon lòt kote. Sa vle di, moun sa a ap la avè w pou letan etènite. Pa gen moun k ap ka separe w ansanm avèk ou. Oke, sa vle di se ak lanati ou fè travay sa a. Oke, m espere ke nou pran son byen, ou tande byen kòman m di pou fè l, epi ou menm menm pou ka mete li jis an pratik. Lòt dezyèm bagay ankò, lè w fin fè l, si w vle ou ka peye yon ti monnen nan kafou a. Lòt dezyèm bagay ankò, achte yon pè pijon. E pa pijon nwa non, nou wè nan ekran non, se pa nwa. W ap pran yon pè pijon blan, yon mal, yon femèl. W ap di machann nan, vann mwen yon pè pijon. L ap di w 600 dola, l ap di w 400 dola. Lonje 400 dola ale, san machande. Lè w rive lakay ou, ou ekri non w nan yon ti fèy papye blan avèk non fi a epi yon ti siwo myèl. Ou piti, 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 piti. Ou plwaye l, ou vide, ou plwaye, ou foure, ou tranpe non w nan yon ti siwo myèl, ou foure l nan bouch mal la. Ou tranpe, ou foure l nan bouch mal la. Epi, ou fè kalòj pou yo. Oke, ou fè kalòj pou yo. Epi, ou ekri non fi a nan lòt ti papye, piti, piti, piti. Ou pase l nan siwo myèl la epi ou foure l nan bouch femèl la. Ou menm k abite nan menm kay ansanm avèk fi sa a, lage pijon yo nan lakou a. Toutotan pijon ap damou, se konsa fi sa ap damou. Toutotan pijon egziste, ap fè lanmou, ap plipli, se konsa nou menm, relasyon nou ap fleri. Sa se bagay. Mezanmi, nou pa ban m valè. E sa k fè e m pa lage videyo souvan. Videyo sa w wè m bay la, gen nèg k ap pran l, yo pral kopye l, y ap bay li sou yon lòt fòm. L ap fè 25 mil moun, 30 mil moun, 45 mil moun, 145 mil moun. Mwen menm pa m nan ap a 1000, l ap a 900, l ap a 800. Konprann? Sa vle di nou pa veye. Nou pa veye. Paske m gen moun k ap veye pou mwen, k ap di m, men videyo zòt bay la, men li tèl kote, men yo fèk fè l yon lòt fason. M ap veye nou, m ap veye nou, m ap veye nou, m ap pran nou. Oke? Epi ou voye pijon sa yo sou do tòl lakay ou, epi ou fè kalòj pou yo, y ap plipli. A fè kòmsi moun wè madanm ou, ou pral separe w, bagay sesi. Prevansyon pou w fè avan w malad, avan w gen grip, ou fè prevansyon, ou bouyi te jenjanm, ou bouyi zorensi, ou bouyi lòt fèy, ou fè prevansyon. Lè w pa fè prevansyon, kounye a se lè bagay la, ou vin gen bagay la, ou vin gen maladi a, kounye a l ap mal pou w trete, oubyen l ap pran tan pou l trete. Ou menm gen madanm ou lakay ou, ou gen mari w lakay ou, fè prevansyon sa yo. Avan bagay la pi grav, oubyen avan lòbèy pete, fè prevansyon. Mwen ba nou prevansyon. Prevansyon san depanse yon goud. Prevansyon, fè yo. M espere nou like, nou abone avèk chanèl la, nou kòmante, nou fè yo byen. Ok, yon grenn bannann mi, yon ti fèy papye blan, ou ekri non mari w avèk non mesye a oubyen yon pòm. Ou fann li de bò, epi w mete l toutotan bannann sa ap chèch. Konprann? Bannann nan ap chèch anndan kay la. Se konsa, menm jan, moun w ap manje bagay ki dous, y ap manje bagay ki dous, se konsa relasyon w prale dous. Siwo myèl la avèk. Bon, si w bezwen yon mirak fèy lorye, bouyi l, vide yon ti dlo cho sou li, toufe l, epi bwè l chak maten avan w bwè lòt bagay. Si w bezwen yon mirak fèy lorye a. Fèy lorye nou wè la a, fèy lorye nou wè la a. Ok, m espere nou fè l byen avèk pè pijon an. Pè pijon an l ap pi efikas toujou. N ap ba yo manje maten, midi e swa. Oubyen pandan w leve chak, pandan w leve premye maten, w konn w ap di fi a, men al ba pijon yo manje. Ou fè l rele w ba yo manje. Demen maten ou ba yo menm bagay. W ap di cheri, maten an pou mwen, demen si Dye vle pou ou. Demen maten pou mwen, demen si Dye vle pou ou, l p ap janm konn.